Garcia Delva ou Garcia Delva? Garcia Delva. Ki laj Garcia Delva? 46 an. Ki manje prefere w? Dye a lalo. Ban nou de atis fi nan nouvèl jenerasyon an ou apresye anpil. M renmen tout. Richie ou Dener Ceïde? On satan ou venerab. Twa bagay ou kapab di se ou ki reyalize yo nan Marchand Dessalines. Machan Desalin, bon, teren foutbòl lan, Pak Senklè a, rezo elektrik lan, tout vil la, 6 kilomèt ke m asfalte, tout vil lan, e rezo ekstansyon ke m mete nan 4 seksyon kominal, lekòl ke n fè Sanwa, ou konprann, baraj Beloni, baraj Beloni, tout sa yo. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Anyen pa ta. Ban nou de chantè konpa ou pi renmen nan vi w. Nan tout lavi m, l ap difisil pou m reponn. Sa k gen 24 jiyè? Cho. Twa mizik ou chante ki plis make w. Jérusalem, Ti poud la, Glise l. Ban nou non twa moun ki fè Garcia sa l ye jounen jodi a. De l ye, Garcia Delva avèk Matitin. Ki kote non Ti Bat Kò a sòti? Ti Bat Kò a, lè m t ap jwe, tankou lè m ap retire rad sou mwen, chanje rad, chak mizik m chanje yon rad sou mwen, lè m ap met pantalon sere, lè m te met soulye m yon jan, epi gen de nèg ki t ap eseye konplekse m, epi yo rele Ti Bat Kò pou te fè m bak, pou te fè m fè bak sou stil mwen. M pa t fè bak, se lè m te konn ap met pantalon sere. Ou konprann, a Ti Bat Kò, pantalon twò chè, yo di a misye. Men Miami, kòmsi m gen dwa pral jwe, m abiye 2, 3 mil dola. Epi nèg yo di, a misye Ti Bat Kò, e kò l l ap bat, ou konprann. Ki pi bèl bagay ki rive w nan mizik? M al ann Afrik, m fè yon mwa ap tounen ann Afrik. M fè Benen, m fè Kotdivwa, Togo. Nan 20 lane karyè w, si w gon bagay ou t ap korije, kisa l t ap ye? Se ta refè 5 dwèt, rewè m sou stage ankò, avèk Brutus, Richie, Nicky e Paulina. Pasyon m, emosyon m, m t ap gen pou m korije. Bay de moun nan konpa ki imite w pi byen. Ah! Moun ki imite m pi byen nan konpa, mwen, Pipo pa mal imite m non men, misye ap kopye m. Misye pa twò mal non. Pa gen lòt? Oh, gen lòt wi. Misye pa mal non, misye imite m byen. Ki pi gwo desepsyon w pran nan mizik? Pi gwo desepsyon? Nan Djakout Mizik. Nan Djakout Mizik, yon lè m ap chante men. Epi pandan m ap chante, lè sa m t ap chante a Dominique Lotche. E se mwen k ap chante mizik yo an lib. Sa se te yon fèt. Epi chak moun ki pase devan m yo pa ban m lanmen. Epi y al bay Dominique lanmen, ou konprann. Yo pa ban m lanmen. Lè m sou 5, sou 5, 6 mizik konsa. Epi se pi gwo desepsyon ki rive m. Men m pa t, men sa pa t kase m paske m te gen de moun ki te la, ki te vrèman fè m konprann sa k ap fèt la se pa anyen. Yon nèg tankou Gaël Alexandre, nèg tankou Patrice Mier, ou konprann, nèg sa yo te la. Yo te di m pa okipe m de sa, fè sa m dwe fè. Èske w apiye moun ki di palman an pa itil peyi a anyen yo? Non, se yon pèsepsyon. Se yon pèsepsyon ke li ye. Palman an, e pa bliye ke gen anpil enstabilite politik, gen anpil pwoblèm. Palman an gen dwa pa fè de travay, enstabilite politik ki fè ke palman an te manke travay. Men kanmenm gen de moun anndan palman ki fè de travay. Gen de travay ki fèt, men rete yon pèsepsyon ki di ke palman pa travay, enstabilite a. Answit, vrèman, palman an manke pwodui e petèt priyorite ke palman an te bay avèk travay li yo, se pa vrèman reyalite ke politik lan, ke palman an te dwe, wout ke l te dwe fè a. Men kesyon pa itil la, m pa dakò, paske gen de moun ki travay nan palman an. Pa egzanp, Jerry Tardieu, Jerry Tardieu nan chanm depite a, misye travay sou refòm konstitisyon an, ou konprann? Gen Zokiki ki travay sou kòd penal la, ou konprann sa m vle di w? M travay sou kilti, ou konprann? Sa vle di ki se, ki se, ki, Ki se chak palman, gon sa l defini. Palman se lejifere kontwole. Ou konprann sa m vle di w? Se lejifere kontwole, palman an gen dwa te manke fè kontwòl li, manke fè kontwòl li paske anpil fwa se majorite a. Ou konprann? Piske gen majorite a, sa vin fè palman an manke fè kontwòl li. Men, lejifere se lejifere kontwole. Palman pa gen de atribisyon, se de bagay. Mwen menm, m pa konnen si gen de lòt nèg ki pa fè travay yo. Mwen menm, atribisyon m se lejifere, m lejifere. Ou konprann? Si palman an gon lòt, si gon lòt moun ki defini palman on lòt jan, sa e li menm. Ou konprann? Men se lejifere kontwole li ye. ¿Cómo te llamas? Oh, yo no va a morir. Yo no va a morir. Boum. Ou renmen foutbòl. Fanatik ki klèb ou ye? Racing Football Club. E ekip nasyonal? Ekip nasyonal, bon, ekip nasyonal, Brezil, men. Brezil, men m gen 3 ekip. Ou konprann? Se konsa m gade foutbòl. Epi nan Brezil, si Brezil pa la, m gon lòt. Ou konprann? Tout nèg konsa. Ou konprann? Men Brezil ki nimewo 1. Yon mizik Gazzman chante w renmen anpil. Sent Sesil. Èske Garcia mistik? Anpil. Èske gen mistik nan biznis mizik ayisyèn nan? M pa konnen, men mwen mistik. Kafe ou akasan? M pa renmen youn. Ki mak machin w ap woule nan moman an? Ah! Toyota, Porsche. Alisha Morancy ou Blondedy Ferdinand? Waw! M renmen yo. De rapè ayisyen w ta renmen fè yon mizik avè yo. Li pa de sèlman, men. Li pa de sèlman. Konprann? Wendyy, Fantom, konprann? Izolan, ou konprann? Epi, hey man, m pa, no, Rockfam. Rockfam. Si ou pa t gentan Garcia Delva, talan kiyès ou t ap renmen genyen nan HMI lan? HMI la? Nan nèg mwen la yo. Yes. Kòman w wè konpa a jounen jodi an? Konpa, tèt chaje, man. Konpa a bezwen renouvle pèsonèl li. Konpa a bezwen renouvle pèsonèl li paske konpa manke emosyon, li manke oze. Konpa a manke, kòmsi li bezwen renouvle. Kòmsi fò gen de nèg kòmsi ki pran de lòt angajman. Paske on revolisyon gen laj ki fèt ladan l, se a laj li fèt. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, si nou rete toujou a 40 an, a 40 an nou p ap panse menm jan. Ou konprann? N ap bay tèt nou manti, men tout nèg ki New York yo menm ki chantè yo, yo tout ap kontwole bil yo yon lòt jan. Timoun yo ap vin pi gran nan kay la menn. Madanm yo pa gade nèg yo lòt menm jan ankò. Sa vle di, semèn sa yo pa gen nòs k ap fè bagay yo, ou konprann sa m vle di w? Ba yo se pa, sa vle di fò w gran flannè anpil. Ou konprann, fò w li nan liv mwen an, menn, pou jwenn bagay yo konsa, menn. Sa vle di, pou jwenn bagay yo jan m ap jwenn yo a, ou konprann, fò w gran flannè anpil pou fè yo tankou m. Men, konpa a, menn, li bezwen renouvle pèsonèl paske pifò nèg ladan l, tout nèg gen 40 an, menn. Sa vle di, a 40 an, gen bagay ou pa pral fè ankò, menn. On nèg ap bay tèt ou manti, men nèg ap reflechi. W ap reflechi anpil nan sa w gen pou fè. Men pou konpa, pou l fè sa l dwe fè, menm jan pou jan w t ap di m ti bat kò, mwen, fò gen de nèg ki parèt, ki gen 20 an, ki, hey, a 20 an, ou pa gen, a 20 an, a 20 an, w ap fè tout sa w gen pou fè, menn. A 20 an, ou fly, ou shy, ou high, ou konprann, ou debòde, menn. Ou konprann, konpa bezwen sa, menn. Nèg ki la yo, tout nèg yo gen twòp responsablite, menn. Tout djaz yo la nèt, tout nèg nèt. Tout nèg nèt, sipoze, pa gon djaz la, pa gon djaz la ki pa bezwen renouvle pèsonèl li. Nan ki biznis ou envesti lajan w an Ayiti? Nan glas, nan dlo, nan jaden. Ou fèt Okap, men se plis Machan yo wè lè yo wè w. Poukisa? Wi, paske Machan, m grandi Machan, m leve Machan. Klass ou Nu Look? Youn pa ladan. Rutshelle ou Phyllisia Ross? Waw, tèt chaje. Chak gon feeling, ou konprann? Chak gon feeling. E nan atis yo, nan medam yo, m pa ka fè diferans lan. Èske Garcia milyonè? Milyonè? Oh shit. Lontan. Ban nou de mizik ou te ka pi byen chante ke mèt yo. M pa ka di sa. Paske m p ap janm ka pi byen chante l ke mèt li. M ka panse m byen chante l ke mèt li. M ka chwazi fè yon lòt bagay. Men sa li a e li li ye mèt li, e li k mèt li, respekte mèt li. De mizik ou regrèt se pa ou ki te chante yo. Se pa ke m regrèt, M pa manke chante. M gon mizik m toujou ap di kèt man. M regrèt, kòmsi mizik sa m te nan Zenglen pa mwen ki te chante l. Yo di l chich gen moun li gen bay Kenny ki chante l. Kisa slogan sa vle di? Wòch la woule l pa kraze anyen. Anyen. Wòch la woule l pa kraze anyen. Ou konn kòmsi m ta di w man. Ah. W ap fè bagay, w ap konprann. Men pa gen anyen ki rive vre, ou konprann. Kòmsi w ap fè bagay, w ap pale, ou konprann. Wòch la woule men l pa kraze anyen, ou konprann. Ki pi gwo rimè w tande sou ou deja? Ah, pi gwo rimè m tande sou mwen deja, man, ke, yo, a 98 pousan, man, so, m se kidnapè, man. Raple nou a kilè show live ou ap kòmanse? 9 è boul, show ap kòmanse. My Way, Garcia Delva.